E jenòm, kilè l ye la? Ay kilè ou vin nan lekòl sa? Sa e lekòl manman w papa w la? Di m non pou m konnen. Lekòl sa e pou ou l ye? Enben si w wè sa ou p ap ka antre non, w ap ret deyò a. Ou p ap ka swiv kou jodi a. Kòman m p ap ka antre a? Bon m gentan anndan, m p ap ka antre. Ou vin di m lekòl sa, si se pou manman m a papa m li ye. Tankou ou menm mèt la, m twò soumoun anpil wi. Enben lekòl sa, e otèl manman w a papa w li ye. Ou wè jodi a, ou wè pa wè m ap lage jen an. E poutèt sa m vin lekòl. M pral lage jen an. Woy, tankou ou menm wè w konn fè blag, ou wè blag m ap fè ansanm avè w. Lè m di w a kilè w vin la, ou pa wè pou w ka vin pi bonè. Ou pa wè se blag m ap fè ansanm avè w. Mwen tou al chita ak mwen, a vin di w ap lage zen. Ki zen sa? M konnen nou wi, bann lang long, atèl 4 baswa. M wè w tou sanble avèk yon papa zenyèz. Mwen tou al chita nan plas ou mwen. Epitou, malè avè w si w di yon moun sa k te pase. O chet mèt la, sa vle di lè w di l al chita, m pa byen konn sa k te pase a. M pa bezwen konn zen an, m pa bezwen konn zen an. Ou konn atis la renmen zen, san zen m pa gen enspirasyon non. M renmen zen, m renmen zen, yo. Vin ba nou bòs, vin chita kote m nan pou ka lage zen an nan fal mwen yon fwa baz, pou m mache simaye zen an. Mwen avèk zen sa la, m pral fè yon nouvo track, ou wè sa m di w la. Nouvo track k ap move anpil, move anpil, ou wè sa m di w la. Lage zen an, ban m zen an. Yo mèt la, apati de jodi a m fè w kite sousou, ou wè sa m di w la. Hey, e pa mèt la yon sousou li ye ti tèt alimèt. E pa mèt la di pou l al chita. E l al chita, li pa lage zen an nan kòlèt mwen. Mwen vle konn zen an wi, ti tèt alimèt. E ou menm, ou pa anvi konn zen an? Zen an gèlè pwès, zen an kole, zen an byen blende wi, ti tèt alimèt. Woy, tèt mwen kòmanse ap eklate wi. E lepè, konbyen fwa lè w ap pale m di w pou w met men nan bouch ou? Oubyen itilize kach nen? Oubyen bwose dan w pi souvan? Wè sa m di w lan lepè? E pa derespekte m ap derespekte w non, men fò w bwose dan w pi souvan. E gèlè zen an atake w fò wi. Zen an atake w fò, kite zen an pote w ale nèt. Menm dan w pa ka bwose. W ap pale avè m la, mwen vire tèt mwen lòt bò. Tèlman, m pa konn si e pete w pete nan bouch ou. Lè w ap pete, m pa konn si e nan bouch ou pete. E m pa konnen. E m wè w dèyè zen an, men gon zen k pral fèt. Se mwen k ap papa zen an. Wa dèyè zen an. W ap bezwen konn zen an, m fon dwèt mwen nan je w. M pa ka konprann bagay sa. Poukisa mèt la pran m la? Mèt la pran m pou yon ti chino. Mèt la pran m pou yon ti chino. Sa vle di pou m pa lage zen an, mèt la fè m al chita. E kounya m pral bif mèt la wi. Kounya m pral bif mèt la. Mèt la pa konnen si lè m pa lage zen an, e tèt mwen l ap fè eklate, l ap fè je m vin pi gwo wi. Fò m lage zen an mwen menm. Fò m lage zen an. M pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen. Sa k pi rèd la, yo pa te ban m pa m. Fò m lage zen an wi mwen menm. Fò m lage zen an. Zen an fè tèt mwen lou. Li fè je m vin pi gwo. Menm dòmi li fè m pa ka dòmi. Fò m lage zen an wi mwen menm. O, ki bagay sa? M pa ka pwofesè nan klas, yon bagay pase ant mwen menm avèk mwen menm, ou tout timoun bezwen konnen. Hein, tout timoun bezwen konnen ki bagay zen, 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 zen sa. E apati de aujourd'hui, tout timoun dwe pale fransè. Seul le petit géant qui peut parler créole. Ok? Point barre. He he he, sa mèt la ap di la? Sa mèt la ap di ant li menm avèk li menm, sa vle di mwen menm avè l on sèl nou ye? Mèt la ou gèlè bliye, se mwen menm avè w ki te fè sa n t ap fè a. O o, kòman w vin di konsa ant ou menm avèk ou menm nan, ou gèlè bliye? E ou menm ki t ap satisfè tèt ou nan klas la? Di m non pou m konnen. E m ap pase a lòt faz seri a, se moman ke nou pral fè resitasyon. E Azibe papa klas, papa zen. Si m gen 10 mango, pa egzanp, ou gen 10 mango, ou bay tèt alimèt parèy ou a 5 mango ladan l. Ou manje 3. Konbyen k rete? Mèt la poze yon bon kesyon tande. Kòman mwen gen 10 mango pou m bay tèt alimèt 5 lan? Wi, lè m ba l 5 mango, nan 10 mango m nan, m pa p rete anyen non. Lè fini m ap manje 3. Kote m pral jwenn 3 pou m manje a? Si m gen 10 mango, m bay tèt alimèt 5, m ap ret 0 wi mèt la. Kote m pral jwenn sa pou m manje a? Tèt alimèt p ap ban m ladan nan sa m ba li yo non. Ou sanble ak papa klas la vre. Ou sòt, ou lèd, ou sòt, met sou l ankò. Epi ou renmen zen. Premye lepè m wè k sanwont konsa. Sa vle di, ou gen 10 mango, ou bay parèy ou a 5 mango ladan l. Ou manje 3 mango. Ou pa konnen 2 mango rete? Ou pa konnen 2 mango rete? Kon sa w pa ka konnen la? Si te zen, ou t ap lonje fèy tèt ou pou tande zen an. O o, sa mèt la ap di konsa la? M gen 10 mango, pou m ba w 5 ladan l, pou m manje 3, apre sa pou m ret 2 mango. Kounya la w ap manje 5 mwen la, mwen bon m ap gade w. Ey mèt la, m pa egare tande, m t ap gade gwosè 10 mango, pou m bay 5 grenn ladan l, apre sa mwen menm pou m ret 0, apre sa ou menm, w ap vin di m manje 3, kote w jwenn 3 sa m ap manje a, ou menm k ap bon mwen ankò. Mèt ya, bon m reponn kesyon w poze a JB papa klas ya. Sa vle di, li pa konnen lè w gen 10 mango, ou manje 3 ladan l, ou bay 5 mango, ou rete 14. Mèt ya, e pa 14 mango ki rete?